peace of the Lord be with you. May the peace of the Lord be with the family, family Deronette. C'est avec beaucoup de tristesse que nous avons appris la nouvelle de la mort de notre frère Jean Odilo Deronette. Ce matin, nous représentons la station de radio qui est très écoutée à travers le monde, c'est la radio LDM Vérité. Nous avons deux raisons particulières qui nous emmènent en cette enceinte, dans cette cérémonie de célébration de la vie du père Deronette. D'abord, c'est pas seulement parce que Deronette Rossini, il est un animateur, un artiste au niveau de la radio LDM Vérité, mais surtout et particulièrement parce que c'est rare de trouver une famille de 12 enfants et tous les enfants sont en train de célébrer, d'adorer Dieu, de servir le Tout-Puissant Dieu. C'est assez rare comme ça. Gen de papa ki se pastè, ki genyen pitit yo ki nan prizon aktyèlman. Gen papa ki gen de pastè, kote pitit yo se nan lari a li ye, nan dwòg. Donk, se yon benediksyon toutafè espesyal e o nivo de direksyon jeneral de Radio Vérité, nou soulinye sa. E o nivo de la pwogramasyon de la radio, nou te panse espesyalman prezans nou, se pou nou peye yon dènye respè a gason sa, yon gason vanyan ki te fè yon travay dedikasyon. Akote l, li te gen yon madanm solid ki t ap edike timoun sa yo pou mete yo kote yo ye kounye a. Prezans ou, se vre w ap soutni zanmi yo, fanmi yo ki touche, men fò w pran sa kòm yon egzanp. Ou menm k ap fè timoun, dedikase lavi w pou bay timoun yo moso edikasyon, pou ankouraje, pouse timoun yo a pran dè inisyativ, e lè sa a, ou kapab fè ladiferans. Nou di, nou pa gen anpil tan devan nou, se kèlke segond, nou te tou senpleman vle, nan moman sa, o non de Direksyon Jeneral Radio Vérité, o non de la direksyon de pwogramasyon, nou gen direktè jeneral radyo a, yonn ladan yo ki prezan, se Michel, e n ap mande l pou l fè yon ti kanpe. Michel, Datilus pa kapab vini, men Michel la. Nou genyen direktè sal dè nouvèl la, Claudy Jean-Jacques, ki ansanm avèk nou egalman. E genyen plizyè animatè radyo a ki prezan aswè a. Tout staff radyo a kanpe solid dèyè Rossini Deronette e tout fanmi an an jeneral. Nou swete w du courage et que Dieu vous bénisse abondamment. Merci. Avec vous, la chorale de l'église baptiste du Réveil.